Hello guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou kontan ansanm avèk ou pou ke nou vin fè yon ti pale jodi a. Donk nou pral pase yon ide pozitif. Donk nou kapab remake nan dènye moman sa yo, anpil jèn, anpil ayisyen yo entegre nan YouTube kote ke yo vle devni youtubè. Donk se yon bèl ide, se yon bèl inisyativ. Men nou kapab remake ke moun yo manke de kondisyon oubyen kondisyon ditilizasyon kòman pou yo kapab pwogrese. Paske nou souvan di Ayisyen pa janm renmen met tèt ansanm. E si n ap remake sa nan tout sa n ap fè nou wè sa e nou swiv sa tou. Donk si nou ap swiv yon ansanm de youtubè ki swa o nivo entènasyonal, nou kapab wè ke chanèl yo, yo menm se dè milyon de abòne ke yo genyen, se dè milyon de view ke yo genyen. Donk nou menm antanke Ayisyen, poukisa nou pa ka rive nan stad sa, nou pa ka rive nan nivo sa? Donk menm jan ke nou genyen l'union fait la force, ke lòske nou met tèt nou ansanm, nou kapab fè anpil bagay, nou kapab rive lwen. Poukisa nou pa pran konsyans ke si nou mete tèt nou ansanm nou kapab fè anpil bagay? Donk lòt moun ou wè, lòt peyi nou wè ki rive yo, ki gen anpil moun ki ap swiv yo, lòske yo fè yon live ou wè dè milye de moun ki anba live lan, yo se paske yo met tèt yo ansanm, se paske yo vle rive yon sèl kote, paske si ke yo menm yo met tèt yo ansanm, yo bezwen pou yo tout kapab ini yo pou yo fè yon sèl bagay. Kisa nou menm Ayisyen nou pa met tèt nou ansanm pou ke nou kapab avanse? Si nou ta va pran egzanp Afriken yo, nou kapab wè yo sou chanèl yo, lè nou ap al swiv yo, nou wè lè yo lage yon videyo, se dè milyon de view ke yo genyen. Donk se pa rapò ke yo met tèt yo ansanm. Lòske yonn lage yon videyo, tout fè yon chèn pou ke yo kapab al gade videyo a e yo konnen ke kisa ki genyen nan YouTube lòske ou rive nan règleman, nan kondisyon ke YouTube mande pou kòmanse fè kòb ansanm avè l. Donk si ke nou menm Ayisyen, nou ka met tèt nou ansanm, nou kapab rive tou, nou kapab fè anpil bagay menm jan lòt peyi yo, yo menm y ap fè anpil bagay tou. Donk, ide pozitiv sa m vin avè l la, se pou m ka mande nou chak ki gen yon chanèl YouTube oubyen nou chak ki ap entegre nan YouTube pou nou kapab mete tèt nou ansanm afen ke pou ke nou kapab atenn a objektif ke nou genyen. Paske si nou mete tèt nou ansanm, n ap kapab jwenn benefis, nou kapab jwenn sa ke nou bezwen an. Paske nou wè sè dènye moman kote ke anpil Ayisyen vle entegre kominote YouTube lan e yo wè ki enterè ki gen ladan l, men yo pa mete tèt yo ansanm paske genyen, si yo wè yo pi devan pase yon lòt, yo p ap pèmèt li avanse. Lòt lan menm tou, si ke li fèk parèt, li ta renmen ke se li menm ki pou gentan rive, pandansetan te gen yonn ki te devan, ki t ap avanse. Non. Fò ke nou kapab met tèt nou ansanm pou nou di ke, bon, sa li menm li te devan, an nou pouse l, ann pèmèt ke li rive, epi nou ap pran yonn pa lòt de swit an swit, si ke nou kapab fè 10 rive yon sèl kou, nou fè l jiskaske nou fè tout moun rive ansanm, epi pou ke nou kapab benefisye de avantaj ke YouTube ap bay la. Donk, m panse ke w ap gade videyo sa e w ap abòne a chanèl lan. Si konsèy lan te fè w plezi, w ap kòmante, w ap like e w ap pataje. Se Bami Production Haïti. Donk, nou swete ke w ap gade videyo sa. Mèsi anpil.